Kwayans fè yon efè ki vrèman pozitif lakay yon moun. Lè ou gen kwayans, sa pèmèt ou avanse pi byen, pi rapid, pi vit nan tout sans. Ebyen jodi an, mwen vin pale ou de ba ki popilè, ki gen yon kwayans ki ekstraòdinè, ki vrèman pozitif. Baky ke li menm ki avwe ke li ki pi konn ekri nan Etchen Mile. Ebyen son kesyon ke tout moun ap poze. Eske Baky Popilè se li ki pi fò vre? Paske gen moun ki di ke se PIC, sa k di Wendy, sa k di Woody Woodboy. Ebyen Chak gen kwayans pa yo. Pa jije, sa pa etonan, se Baky di li fò. Ebyen, mwen vin avèk videyo an la pou montre nou kote Baky t ap pale, e nan ki tèm ke l t ap pale, e nan ki kontèks ke li menm li te di l. Nou pa pral pi lwen, n ap montre w kòman sa te ye. Mèsi ak ou menm k ap swiv nou. Fanatik bak, fanatik rap Baky yo, bon fanatik Baky yo konnen ti kòk sa, yo ka mennen l nan nenpòt konba e m pap pran okenn moun. Paske men menm m gon fason m ekri ki diferan de tout moun. Ou konprann? M gon orijinalite pa m nan lè m ap ekri, sa fè tout bif ke m fè m genyen yo. Tout bif m fè m genyen yo. Oh, tout bif m fè m pa t genyen yo. Enfòmasyon w ap ban mwen. M pa t. Èske w te burn PJ? Oh, m boule PJ. M boule Woody. E vre menm? Oh, tout bif m fè m gen tout. M pa nèg k ap pèdi bif rap. Gon dènye fight ou kouri. Non, m pa kouri, w ap pale de. Non, gon dènye fight la, on nèg lanse w. Non. Epi ou anonse yon gè, epi gè a. Non, ban m di w. Epi gè a nan DM ou. Non, ban m di w. Bagay la se estrateji li ye tou. Ou konprann? Se estrateji. Ou konprann? Estrateji se pa. Se sa fè apre sa, tout lès bagay la apre sa. M ka site non Brital, Brital, n ap site non, moun yo sou men yo, n ap site non, pa gen pwoblèm non. Apre tout lè sa m pa la Bricks, paske men ni, rap pa gen mèt, se ton bagay, dèfwa, ou konn Blake menn, ou wè Blake, Blake kreye m, m toujou ap di sa Blake kreye m. Blake se, moun ki pa konn Blake, Blake, moun ki pa konn Blake, Blake kreye m nan tout sans, lè m di w sa, se misye ki fè m vin nan rap, e misye ki bay mwen nan rap, e misye Misye gon pakèt bagay ke l fè moun pa konn, moun pa konnen. Prèske tout bif m antre e Blake ki kreye yo. Ah bon? Blake kreye level, mizik level la, de A a Z, li planifye l fè entèl bif a entèl, san m pa konnen men menm, pandan m se atis Blake. Malgre m pa nan RKM men Blake toujou la. Tout pwojè m w ap wè se Blake se li menm ki ansanm avè m. And tout m antre nan, e li kreye bif li, level etc. Koudeta fèt, se li k di m yo, lè w ap fè bagay, eseye ba yon ti bagay kanmenm, kanmenm, voye l anlè, bagay, si l pran, l pran, si yo pa, apre sa l di m yo, si yo reponn tou prepare w, Blake wè an avans sa men menm m pa, sa yon moun. Misye te tou di w nan koudeta fè straight shot sa. M konn tout sa k, Blake konn tout sa k pral fèt. Sa ap antisipe bagay. Tout an avans, se te kòm yon pyèj. Pase li pa fè sa pou mal menn, men misye son nèg depi l wè rap kreyòl bezwen yon ti chalè, bagay, bagay, misye kreye yon bagay, misye ap chache, misye ap panse, li di yo kisa n ka fè bagay, ann fè tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. And tout lè sa se viktwa pou rap kreyòl li ye. Paske rap bezwen sa li menm dèfwa pou li menm li gen ti buzz li. Rap pa yon mizik evanjelik, se yon mizik de konpetisyon li ye. Egzakteman. Donk nou kreye konpetisyon sa yo pou rap kreyòl. Ki te menm bagay ansanm avèk rap bay, rap bay, men dèfwa se Blake ki pran tweet m k ap tweet wi papa. Ah bon? Men lè bagay la vin bay, men lè l fè l li konn poukisa l fè l. E w ap wè anpil nèg te fache bagay etsetera. Li te vin ouvè plas tou a yon deba paske chak moun, m ka antre nan studio m, kòm gon bagay Marco te di ke m te renmen, m peye studio m, m ap fè mizik mwen, m di sa m vle nan mizik mwen. Ou konprann? M pa ka di, menm si m te di l nan yon mizik, m di rap pa gen mèt epi pou nèg yo soti bay, nèg yo pran l pèsonèl, non bay, nèg yo kòmsi nèg yo fache, tout fache sa. Pase ou gen lib, ou gen lib, tout libète ekspresyon lè ou menm w ap fè sa w vle fè a. Se sa, e sa m panse ke lè w nan yon peyi konsa, ou nan yon peyi konsa baz, e mizik w ap fè, mizik se sa w santi w di, se sa w, se yon enèji ki antre nan ou epi ou menm w ap degaje tout sa w santi. Se li m santi, m di m te ka rete m di rap pa gen mèt eksetera. Apre sa, ou n ap fè deba, nou ka ouvri yon gwo deba avè l nenpòt, n ap pale, w ap vin avèk, w ap vin avèk bagay pou sipòte tèz pa w, men m ap vin avèk pa m men menm. Ou konprann? Men gen nèg ki te pran l pèsonèl, petèt, pa egzanp, nèg yo te panse ke lè m di rap pa gen mèt, ke se ansanm avè w n ap pale piske se vil mèt la, mèt vil la, bagay eksetera, ki pa t gen okenn rapò, ou konprann? But aprè sa m vin pale a Brex, m di non, se pa sa, se pa sa. Non, non, m pa t pale a Brital paske Brex, m toujou gen konvèsasyon ansanm ak Brex, swa ou konnen misye plis aktif sou Twitter, and sou Twitter tankou nou kòm se yon fanmi, menm si bagay nèg yo, tankou nèg yo, nèg yo pi close, wè, nèg yo pi close, tankou sou Twitter ou gen seri de moun ou ka pi close ansanm avè yo ke lòt yo. But Brital pa tèlman sou Twitter, bagay la se sou Twitter ke l te fèt, donk misye pran l pèsonèl. Donk lè m pale a Brex, m di, men sa k pase la, Brex di, ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, bon ou konnen Brital pa sou Twitter, li pa konn ki jan Twitter a ye. E sa fè gen seri de bagay ou konn di sou Twitter, w al lage l sou Facebook, de kòmantè, w ap wè kòmantè yo nètman diferan, diferan, diferan. Se de kominote diferan. Diferan nèt, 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 nèt. Donk lè sa fin fèt la, se pa fè m pa t ka fè l. Men lè m vin gade m wè ke M wè ke tankou. Anpil moun di e pa w pen. Non, se pa sa. Se bon. E pa w pen petèt. Mwen panse nou ka eseye konprann kounye a la paske nou wè kòman li eksplike l e nan ki tèm, nan ki kontèks li di l. Menm afè bif li menm avèk Brital lan, li te di se paske Brital pa t byen konprann e li te konfonn avèk sa l te di a li menm. Ebyen mèsi avèk ou menm ki gade videyo an so kontinye pataje, pa bliye like, fè yon ti kòmantè anba l pou di kòman kòman sa ye epi abòne mèsi.